Bèl frè. Oh, oh, si w te chita, leve kanpe. Depi w vin la, w pa gen pwoblèm. Beng, beng, deja. Sa k gen la? Sa k regle? Yo, yo, ou konnen m fò w vin la, men non, on bagay m gen pou m di w la, ou konnen patnè m ye. Ann pale, monchè. Oh, oh, ou chanje bagay Biden nan. Wè, bagay Pwogram k ap fè aktyalite nan moman. Bagay aplikasyon an. Deja, monchè. Sa w gen la? M k ap aplike mwen la, e frè m pa konn pou ou. Ah, m plen moun k ap aplike, m pa sou sa, yo, m ap pull up. Pale! Ah, ou gen pwoblèm kwomozom. Ou konn jwenn choz defwa, frè m. Ou gen pwoblèm kwomozom. Ah, fò bon. Ou pral nan fredi sa? M mèt gen pwoblèm kwomozom. Ou pral ret a blan? Deja. Ou pral manje kaka blan? Ah, ah. Ah, ou gen pwoblèm kwomozom. Bon, an Ayiti, li nan djòl ou chak jou. Mwen menm kite m la. La kite m an Ayiti. La, m vin avè moto m san plak. M peye, wè, menm bil kay mwen m pa peye. M pa peye bil kouran. M pa peye bil manje. Bon, m gen dwa pase a m on ti pen chèch la epi m achte l pou on 25 goud bay yo moute. Apre sa, m pa pral nan peyi sa a, jan m wè moun yo ye a la. Ban m di w frè m, m byen konprann ou frè m. Pa gen pwoblèm, ou pa peye anyen, ou pa. M di w m pa. Men fò gen lajan, ya vre? An m swiv frè m. Swè ou pa sonje nèg ki fè mizik bay Ayiti, m pa sonje non Ayiti Cheri nan pye w m ap vin mouri an. Ou konn konbyen tan misye gen Ozetazini? E 30 an l genyen wi. Men kale je w tande frè m.